Menm sa w wè k nan videyo a. M fè eksperyans sa a an 2013. M parèt, epi m bwè tout bagay, epi m pran machin mwen, m tounen. Jiska nou jou m ap pale avè w la, m pa janm di manzè anyen, m pa janm di misye patnè a anyen tou. Wi, tann mwen. Mwen ak patnè a nou te close. Waw. Ou rantre nan kay nou epi ou wè yo? Yeah. Yo pa wè m. M pa kite yo wè m. Oh, yo pa wè w. So nan videyo a yo wè w, men in real life yo pa wè w. But nan real life, so yo pa t wè m. E m wè tout bagay. Epi m tounen. M pran machin mwen m tounen. Epi. Telor, se yon bagay difisil. Kijan pou kè yon moun. E lè sa rive, ou wè sa ou bay pou anndan, ou pa gen sa ditou. Kijan w ap ka. Paske yon moun ke w renmen, yon moun ke ou fè konfyans nan nivo sa a, epi ou si brèf, ou parèt, epi ou pral dekouvri, ou pral sòti sou yon bagay konsa. E pa pou di tankou like, yo just di w oubyen ou just tande, ou parèt, non sèlman ou wè, ou tande. Ou tande son, ou wè imaj. And, a la segond, e sa k moute nan tèt mwen di m pran machin mwen ale. San m pa di anyen, san m pa fè okenn reyaksyon. And, m se yon nèg tou ki m pa aji sou emosyon. M toujou try m kontwole emosyon. And, paske gen moman, si w al aji, ou ka peye l chè. Li ka koute w chè. E gen bagay ki rive tou, ou oblije kite l mache, epi w pran aksyon an silans.